Sa k gen la, Sharon? Sa k gen la? M pa ka zanmi pa m, kòman lòt kò a ye? Sa fè anpil tan nou pa wè wi menn. Sa fè lontan vre non, men nan gen ti manje sa n ap manje l ansanm la. Ah men pa gen pwoblèm, n ap distrè nou ansanm, ou konnen kòman bagay yo ye. Kiyès sa? Kado, kado. Antre non. Ti mesye, mesye. Oh, sa k gen la, sa k gen la, Kado? Sa k gen la? Sa k gen Azizay? Poze n poze wi. Kòman kò a ye? Nou gen n ap souri konsa. An la konsa monchè, n ap gade anwo, n ap gade anba. Konnen pa gen bagay yo pa bon. Gen gwo bagay la a wi. Ah monchè, gen yon bagay la n ap gen yon bagay n ap pataje la frè m nan. Nan m deja la. N ap pataje la 3 kòm se baz a baz. Ben pa gen pwoblèm, men yon sèl bagay fò l priye avan, ou konn pa gen anyen ki fèt ki pa gen priyè. N ap pale de priye. Enben Kado, ou konnen se konsa bagay yo ye, nou konnen pa gen anyen nan Sendomeng ki fasil. Bondye k ba nou, Bondye k pran. Si w vin lakay ou n ap pataje yon bagay, fò w ka priye. Priye. Bon, ou konnen m pa konn priye. Si te bagay vodou vre, m te ka chante kèk mizik vodou, bon m pa konn priye. W ap degaje w kanmenm nèg. W ap degaje w kanmenm. Pou w manje, fò w priye anvan. W ap degaje w pou w priye. Sa zanmi an di a Kado e sa l ye wi. Pase kote gen manje pa ka pa gen priyè non. Ban m goute yon bagay anvan m priye monchè. Oh, w ap fin priye anvan? Priye anvan Kado, priye anvan epi priyè ap moute gras la ap desann w ap manje. Priye, priye Kado, priye, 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 priye. Jan li pase, li pase. Priye Kado. Ben ok, fèmen je nou. Kanpe, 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 priye. Mwen m pa bezwen kanpe, priye ye. Kanpe, Kado. Non, m pap kanpe, m pap kanpe, m pap kanpe. M ap priye konsa. M ap priye konsa, fèmen je, tout moun ap fèmen je. Priyè pa konn fèt chita e kanpe w ap manje. Manje ye sou tab ye, m pa legliz. Pa gen pwoblèm, m retire chapo m ap tann priyè a nan priye Kado. Mwen fèmen je nou. M ap met de men m la wi. Non, pran ale. W ap kanpe Kado, w ap kanpe. Non, m pap kanpe, m pap kanpe. Fò Kado kanpe. M grangou. Men èske m ka kanpe? Kado kanpe pou priye, Bondye ap ba w fòs pandan w ap priye a. Si n ap manje manje a, an nou dekouvri manje a pou nou. Kado priye avan. Chè m pap priye, m pa konn priye. Kote w wè moun ay sou tab, epi poukisa m vin lakay nou, se mwen nou vle pou priye pou ti grenn manje a mesye. E nou konn kòman bagay yo ye. Ou konnen nou pap met dlo pou ou. Konnya la, se sa k genyen nou pral pataje avè w, fò w ka priye. Tande sa misye di, paske nou pap met dlo pou ou. Enben, reyalizman, Kado yo pat met dlo pou ou, si w vini kounye a w ap priye, twòp tan nan priye a epi manje a gen dwa vin plis. Wi. Sentespri gen dwa desann nan manje a plis. Ok, ok, m ap priye. Priye non Kado. Fò w priye, fò w priye fò pou nou tande. Priye Kado, priye, priye. M pa fò non. Priye Kado. Priye Kado. Men nou pa fèmen je nou. Bondye papa, men diri a. Nou gen kado anvan ki devan manje a. Nou la mesye? Nou fèmen je nou? Priye, priye. Nou gen Sondji, bon zanmi m, zo kòtan m. Nou gen Sawoul, bon patnè m. Vin lakay nèg yo, yo gen manje Bondye papa, pwoteje nèg yo. Ba yo fòs. Ou malad Sawoul, gon bagay k ap fè w mal? Priye Kado, priye. Pwoteje nèg yo, pwoteje manje a, pou nou ka manje manje an 3. 3 bon zanmi toujou rete zanmi. 2 bon zanmi vann chwa la yo 100 lavant, Senyè Jezi, men manje a devan w. Nou la mesye? Wi nou la priye. Nou renmen priyè a? Wi, priye. Si nou pa renmen li, di m wi. Li bon. Li bon men priye fò. Pou m mete yon azò. Ou mèt byen priye. Non, ou mèt priye, Jezi ap desann la. Pwoteje Sawoul Senyè Jezi. Oh mèsi Jezi, m santi Kris ap desann la. Pwoteje Sondji bon zanmi m li pap manje li pa banm. Wi wi mwen di sa fò. Alelouya. Bondye tande priyè w. Oh Senyè papa m te vin la paske bagay yo pat bon pou mwen m wè manje la m vini pou yo banm yon bagay m met nan trip mwen tou Senyè Jezi ou konnen 3 bon zanmi toujou rete zanmi yo vann chwa la yo 100 lavant amèn mesye. Amèn. Beni swa Letènèl. Ah mesi. Bon, bon, pou kisa nou fè sa? Pou kisa nou fè sa? Kisa? Nou fè m fòse priye pou nou manje manje a 3, konnya men chak nèg pran kiyè yo, yo manje, nou manje manje a misye nou pa ba w. Pou kisa nou fè sa? Atann. Pap kite defo. Yon jèn gason tankou w nan tè Sendomeng, ou pap leve lou, ou pap leve lejè. Mache frape kay pòt moun, chak moun pral manje, vini. Ou dakò a sa misye di a? Gwo valè, gwo nèg tankou w, e sa w fè pou lavi? Mache frape pòt kay moun, gwo nèg avèk gwo sèl lestomak, wè nèg k ap travay nan bwa ana, gwo valpa tankou w. E sa w fè pou lavi? Kèt. Mesye. Sa w gen la, w ap kriye. Nou konn kòman bagay yo ye, Sendomeng, mesye. Men w ap wè swa la, epi lè nou tounen la ankò, nan manje n ap fè, n a rive pou ou. Oh, gad kòman Sandy frekan. E paske m grangou a la pou m fè tchoul an nou, nou fin manje kounye a ti rès grenn poul m ye. Èske se poul m ye? Al fin ou vòlò pa jwenn poul ou pran pay pandan w ap fè rans. Ah mesye. Gwo valpa konsa, plede m Ou menm ou gen kay moun, ou plis gen nan krite sa yo. Kon moun gen manje nan men ou bay tout ti loulou fè tout ti jwèt. Kon m vin lakay ou la nou gen manje nou fè konsi. Nou pa vre? Frape pou manje. Gwo sèl lestomak, wè nèg k ap travay nan bwana. Mwen travay nan bwana chak mwen travay nan bwana pou mwen. Se ok mesye. Wi a monte gras la va desann. Si gras la te desann nou tap kite. Genlè se Sentespri k manje manje a la m pa kwè se nou non. Epi Ayiti pa manje, Sentespri k manje manje a epi Jovenel pa revini. Sa se pa nou nap banm ti lolo ya vre. Sa byen ou pi vivan. Anvan moun gon manje nan men ou gentan ap di ah monchè kado bay yo pa bon bay yo pa bon bay yo pa bon. Ou fèm priye, ou fèm priye anvan. Ou fèm priye anvan. Epi ap manke nou dega. Ak moun la. Monchè ala non non nèg. Bon ou ayite moun nan E nan krite m gen, bon sitou pou ou menm ou pi vivan, ou pi vivan map pran w. Map pran w. Move blòdè. Ou manje kounye a ou manje nou manje sou mwen kounye a nou pale anglè, ya vre? Move blòdè. Ok, pa gen pwoblèm map pran nou.